salitasyon pou tout fanatik. Byenvni sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. Kote ke nou pral pale w bif Vag Lavi Tony Mix. Nan yon live li tap fè, kote l te jwenn yon fanatik Tony Mix ki tap kase met nan men l. Yon lòt bò nou gen Gwo ki sòti nan silans li. Se de sa yo nou pral fè w swiv, gade videyo a jiska lafen. Ou menm ki potko abòne fè sa kounya, like si w renmen ide a, kite avi pa w nan espas kòmantè a. Brèf, ann antre nan videyo a pou jodi a. Brèf, nou konnen 2 mesye sa yo nan yon bif depi byen lontan. Malgre anpil pale, tou lè 2 mesye yo toujou rete nan limit yo. Mi ann swiv kòman fanatik Tony Mix la pat mete dlo nan bouch li. Tony non blagè pou kòl, fò tout nèg ka di sa. Non, ou menm, non, ou menm Alvin, banm di w Paul. E li ye, fò n pa pè di sa, misye pa pè di sa. Ok, sa w vle m fè la? Sa w vle m fè? Fè menm jan avè w? Non, fò n aksepte l. Ok, sa m di, aksepte l. Fò n aksepte pozisyon an, mesye. Lè l ap travay pou sa, l aksepte l. Demen tou, w ap travay pou pi wo, y ap aksepte l. P, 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 p. Sa w vle m fè la? Voye Alvinald ta pote pou nou. La w wè santiman k ap pale, pasyon. Frè m, pa gen foli, pa gen foli kòmsi nan gwo live bagay non. Men menm sa m anvi di a, m ap toujou ka. Yo, yo pa mande w foli non, men. Men respè a fò bay li tou bro. La w ajoute yon. Sa vle di si m anvi di yon bagay pou m pa di l? Fò bay respè a tou menn. Tande, tande, non, pa fè sa. Dou kijan m ye? Ou wè respè? Bagay men pa fò l pa fò non. Non, pa pale, non, gade. Baz, nan fò nan kisa, m pa fucking DJ non, pa di sa Alvin monchè, pa di sa. Fò, pa di sa, kiyès ki fò ke misye a? Tande sa m di w la. Men di bagay la, e pa kòmsi de Non, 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 non. Pale, m di bagay la pi fò, gen moun ki pi fò ke li. Tande, listen, listen, moun ki pi fò a. Ou a sot sou pawòl la zanmi m. Sa mwen m pran pozisyon pou m di l. Vag la vin nan planèt pou kò l. Non, tande, tande misye, tande. Tande, Alvin, Pa gon animatè yo mèt, nou mèt nome. Wè sa m ap di a la, blogè yo mèt pran l. Mwen menm, mwen menm m p ap di, m p ap ba nou manti mwen menm. Pou m parye tout sa m genyen an nenpòt animatè, mete l anfas Vag Lavi l ap bwè l. Jounen jodi a la yon nèg ka di sa. Rabòday, rabòday la la. Tout moun k ap chante, tout ta tout kote la. E gras a Tony ki mete l nan nivo sa. Wi, nan nivo, nan pran bagay nan manifestasyon, pase pòtay, pran bagay lari. Kisa l fè pou kont li? Ban m youn li fè. Kòman kisa ka Oh, Alvin moutre nou kwis ou Alvin, anvan w pale moutre nou kwis ou. Ou pa ka mete yon kreyatè a moun k ap kopye non. Moun k ap kopye. Tande, tande. Olye fanatik vag la fouye. Misye ap tande rabòday nan ta. Wi, misye pa konn tande rabòday nan bis. Se mwen m fè layin a rabòday rien de nouveau dans le monde. Fè layin fè layin avè l. Kote w mete l? Ki bò l mete l? Ki bò l mete l? Kote w fè l rive? Ban m kote. Kote l fè rive nan moman Kayou. Kote l fè rive nan moman la? E pa tout ti machann krèm mayi. E pa tout ti machann krèm mayi yo. Yo, frè m, ban m di w bòl. Ban m di misye bòl. Yo, e pa machann krèm mayi yo, misye poko konn tande rabòday non. E Petyonvil m leve, frè m. E Petyonvil m leve. Pa pale, pa, pa, tande, tande, tande. Ban m di w bòl. Alvin, e la vin dal pou ou. Mezanmi fanatik lan kouri ak vag lavi antouka mwen pap di anyen na di sa n panse de fanatik la nan kòmantè a. Touswit nou pral fè w swiv gwo towo sa ki se Barbecue. Samdi 16 desanm, jodi a se samdi 16 desanm 2023 ok e nou wè kiyès kap pale a Jimmy Cherizier Barbecue ok sa se pwazon Jan Gadi a chalè sa rive dan nwit nan sachè a m lage yon premye video ti mesye viv ansanm yo m lage yon premye video kote ke li te gentan voye 400 dola ameriken bay piti a pou fè paspò kounye an men kòb li voye ok sa se kòb li voye lè piti a fin banm bedann ok pou li pou piti a ka ale ok men kòb la yon fason lè piti a fin banm bedann men bedann nan nan sachè a ok. Nou wè m gen gan m pa pral manyen l. Yo je gad se granmoun ki nonm tande ou menm a chalè. E granmoun ki nonm tande, bann ti mafya dèyè manman. Ok, men bedann nou an. Ok, men lajan an. E m gentan lage yon premye videyo 400 dola ameriken an deja. M pral lage, wè m gentan lage tout voice kote ke chalè ap eksplike piti a jan pou l banm pwazon an nan sereng, men kòman pou l fè l. Ok, nou twò piti mesye. Sèl erè k fèt la, piti a sou tansyon. Li gentan kite ni gwo Richa m te met deyò Dèlma 4. E li k pot bedann nan vini, e li k te pot 400 dola ameriken. Ni lòt ti gason makomè a ki te dèyè a, ti masisi ki te dèyè a, m pa gentan pran yo toulède. Men tèt frèt Jan Gadi. Tèt frèt monchè, ou konn Babekyou yon granmoun li ye. Ok? Pou listwa e pou laverite. Men ni, chalè voye banm pwazon pou Tokyo. Ou konprann Jan Gadi bezwen tiye m pou chalè, pou ba Dèlma. Ti engra. Poze w ti bouzen. Se la n ap mete yon fen nan videyo a.